Run. Yon gwo salitasyon pou nou tout. Jodi a kominote pa m pote yon nouvo enfòmasyon pou ou. Nou pral pale w de Pix. Kisa ki Pix lan? Si w ap viv Brezil, ou ka konn tande pale de Pix. Konsa tou gen dwa poko tande pale de li. Ebyen nou pral eksplike w kisa ki Pix la nan kèk minit. Nou pap pran anpil tan. Pix. Pix se yon mwayen transfè elektwonik. Se yon mwayen la, se yon lajan ke ou genyen sou yon kont, ou voye l sou yon lòt kont, ki tonbe nan mwens ke 10 segond. Ou ka fè sa nan nenpòt jou nan semèn nan, nan nenpòt lè li ye pandan jounen an. 10 segond. Ou ka itilize. Depi ou gen aplikasyon nenpòt bank lan, depi se Brezil w ap viv, Pix lan se mwayen k ap tape moun pou moman an la. Se yon mwayen transfè rapid. Nan chak bank, ou ka itilize 5 Pix pou chak bank. Chak aplikasyon gen, chak bank ou genyen ke w ap itilize ou menm, ou ka kadastra, sa vle di ou ka anrejistre 5 Pix ladan l. Sa vle di Pix lan, li ka CPF ou, li ka CNPJ, sa vle di si w gen yon ti biznis, li kapab email ou, konsa tou bank la konn pwopoze w 2, 3, jiska 5 menm chave Pix ke bank la, sa vle di chave aleyatwa ki se yon kòd. Konsa tou ou ka anrejistre nimewo telefòn ou ladan tou. Pix lan se mwayen moman an pou fè transfè. Enben, se yon bagay ki lanse pandan mwa d'oktòb lan e yo ta pral apwouve l pandan novanm 2020 an. Sa vle di Pix lan, l ap tape moun. Se mwayen ki mwens konplike, kote chak moun ka itilize alèz. Otomatikman ou gen aplikasyon yon bank a yon lòt, ou ka voye lajan, ou ka tounen lajan. E ki avantaj Pix lan bay? Pandan w ap voye lajan bay yon moun nan, ou ka ekri yon ti mesaj ladan l. Moun yo fè anpil dezòd ladan l, men ou ka fè l. Pandan w voye lajan, ou ka ekri yon tèks. Ou gen dwa pa menm konnen yon moun, ou ka chwazi ou voye 2 gouden, yon egzanp, 2 gouden, 5 goud, yon egzanp. A vle di pa gen kantite kòb. Depi li apati de 1 centavos, depi li apati de 1 santim, ou ka voye l bay yon lòt moun. Se sa ki enpòtan nan Pix la. Pix, Pix, nou pral moutre yon ti videyo kote nou pral fè yon ti pratik avè w sou pwòp telefòn pa m nan avèk kont pa m yo, kòman w ka fè pou w itilize Pix la. Sa te enpòtan pou m te pale avè w de Pix, Pix, mwayen moman. La m antre nan kont mwen an la, m genyen an. La, ou wè saldo la, ou pral nan Pix, men Pix lan la. Tape Pix. E pou la paga Pix. La ou jwenn CPF, CNPJ, sa vle di CPF la se kat, bay kat idantifikasyon. CNPJ, se bay biznis ou, nimewo telefòn ou, email, oubyen chave aleyatwa. Sa vle di se 5 bagay sa yo ou ka itilize pou kreye yon Pix. Mwen m pran email la konsa, men email mwen an. Se tou la menm tou kou mete l, konfime l. La, w ale ou mete valè a. Mete 700 reais. La w ka ekri ti mesaj la. La, w ale konfime l. Epi w ale la, ou mete kòd la. Konprann? La w antre kòd la. Epi tou Pix lan tou ale. Faz um pix, aê. Faz um pix, aê. Quer saber da minha vida, vai ter que pagar pra ver. Faz um.